Yo, John. Yo. Yo. Oh! Zanmi pa m. Yo, sa k genyen, man? Poze, my nigga. Yo, man. Sa k regle, papa? Oh! La belle Tamara! Ah, Vince, kòman w ye? M anfòm e ou menm? Oh, epa m pa janm wè w. Epa w kite lekòl la nèt, pitit? Ah, bagay yo difisil, bagay yo difisil. M oblije kite lekòl la. M la m al chache travay. Kite lekòl la, frè m. Kòman kite lekòl la? Ebyen si bezwen lakay ou pou l al jwenn ou. Li konn kote m rete? Kòman kote m rete la? Kòman sa? M pa konprann sa. Eskize mwen, Marvens, m ale. Mwen bay sa devan. Mache. Avè l. Se zanmi m, Marvens. Kilè te lwen menm? Sa gen la baz? Ak cho la. Poze la, sa gen. Apa nou menm, poze plat. Sa gen gen. Ah, poze baz. Ah, patnè pa m, m pap ka plis pale ansanm avè w tou. Sa k genyen menm? Ah, m gon sè m la papa, tèlman sè m sa ap bay pwoblèm. Ok. Ou konnen nou de a manman m genyen. Yeah, yeah, m konnen sa lontan monchè, pa patnè m renmen. Manman m nou de a nou genyen, l ap depanse kòb pou nou lontan sa. Yeah, man. Sa vle di, manzè pa ko rive nan laj pou l renmen. Dakò. Manzè lage tèt li nan renmen. Sa k genyen menm? Sa vle di mwen menm, tout bagay sou kont mwen manman m la. Sa vle di w ap jere tout bagay nèt. M ap jere tout bagay. Kounye a la, li te gen yon devwa avèk yon ti patnè. Li pa t panse si m t ap tande l lè l ap pale. Ok, ou gen kontwòl la. Kounye a m gen kontwòl la. Kounye a sa w pral fè, ou pral jere sa. M ap jere sa monchè, m ap lage m. Yo man, sa fè lontan m pa wè w wi man. Oh, m gen lontan mwen avè w nou pa janm kote. Nou pa wè vre non man, sa fè lontan wi man. Ansyen patnè wi man. Yo, pandan m ap di sa tou papa, yo man. M gon sexy wi, m gen kontwòl li nan game nan la tou man. Chak fwa m kwaze a manzè, manzè pa vle pale avè m man. On sexy wi. Yo baz, m ap ba w manti, manzè rèd amò, manzè rèd, yo, wè tèlman manzè rèd man. Ki fòs sexy a menm? M pap ba w manti man. Omwen man fò manzè, omwen fò manzè peze yon 55 kilo. Yon 55 kilo? 55 kilo, ou konprann sa m di w la, li pa fin twò sexy, li pa fin non, man. Kanmenm manzè ka nan 55 kilo, ou wè sa m di w la man. Yo, m bezwen w wi man. Fò w ta fè m, fò w ta ede m jere mouvman sa a wi man. Mwen make vizaj la tou sa vini man. Se pwoblèm m gen la wi man. Toujou gen pwoblèm non menm avanse mesye. Monchè, mwen se mwen disip mwen menm. Demwazèl la, m vin damou demwazèl la papa. Yon pakèt menn, yon pakèt, yon pakèt. Se yon disip w ap bay la, se yon ti sexy papa, yon ti sexy tòg. Sexy papa, sexy gon pakèt tou nan mond lan. M pa konn kiyès se yon disip ou a, gen plizyè. Ou pa konn non. Manzè rele Tamara menn. Frè m nan k ap ban m pwoblèm pitit. E sèl lè m lekòl la m santi m alèz. Bon, sa misye ap pini fò konsa menm? John sa pitit, li tèlman jalou anfen. On frè l ap fè enbesil avè m monchè. Zantray. Oh, misye oh, frè misye ap fè frekan avè m menn. Ou mal tonbe menn. Se pou Tamara, dosye a di. Paske m pap ba w manti, frè l la brital anpil menn, li danje. Misye kwaze avè m 2 fwa menn, mwen poko menm, mwen poko menm kòmanse ap pale a manzè menm non tòg. An tou poko koze avè fanm nan? Ah, m kwaze m. Se wi tòg. M kwaze m poko koze avè fanm nan menm non tòg. Men mwen, manzè, manzè rèd amò tòg. Ebyen sa w ap di a bon bagay ki vrè amou menn. Si w poko koze avè l ou gentan di w damou. M damou papa, m damou. Ah. Men Sexy, sexy, sexy. Yo manzè rèd menn, tèlman manzè rèd menn, manzè tèlman plen menn, manzè ap tonbe frè. Sexy a wi. Wi. Manzè rèd menn, yo menn, manzè gon jan menn, manzè ap mache. Ok, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Nenpòt lè m ap ba w, m ap ba w, Ban m bri, ban m bri. sou sa, ou konnen m. Telefòn ou toujou ansyen telefòn. Menm tele, menm nimewo a. Pa gen pwoblèm non, m ap ba w bri. Ebyen ok patnè m. Yo men m kontan wè w wi men sa fè lontan papa. Pa gen pwoblèm, ou konnen blòdè nou ye, nou pa janm, fò nou pale kanmenm. M ap ba w bri. Depi w di m sexy, sexy a. Yo manzè rèd menn, manzè. Sa timoun zizi frè. Timoun zizi menn. Chak fwa m wè manzè menn yo. Ok, ok, pa gen pwoblèm. N ap pale. Ebyen ok, n ap pale frè. De kaka, gade John, mesye gade. M kontan wè misye menn. Se misye menn. Ap bay misye danje. Depi lontan misye jalou wi menn. Tèt chaje. Nou tap pale menn, so li dim li gen yon pakèt pwoblèm, kisa menn? Li di lè poul soti, se lè li al nan kou. Men apre sa mèt la, li gen yon frè, frèl la trè danje anpil. Lap esplike m pwoblèm li ki ansanm avèk li, bon m jis mande si pa gen konprime poul kapab poul kapab bay frè a menn. Yo Tòg, pandan mwen pale a manzè a 2 fwa menn, lè pou m ta kòmanse, misye vin parèt menn fè enbesil rale tifi a la menn. A monchè pou konnen, gon dènye lè patnè misye fè enbesil sa. Se menm monchè nèg la fini mwatye son nèg l ap fizye. Bon, m pap ba w manti misye yon danje li ye bon. Mwen di, oh, kòman misye di m konsa lè? Misye di m yon bagay, m pa ka konprann sa misye di a non. Ou sexy. Non sexy. Han! Misye di yon sexy, sexy. Li pa twò. Piga misye. Hen! Ay! M so. Se. Yo, sa w ka fè mwen menm? Lòt fwa pou ta eseye ale patnè, pou ta pase men nan tèt misye mwen menm. Pa moun mwen lòt bò a, katanmaran lòt bò a. Pase men nan tèt frè a menm. So, kèt. Afè sa pa bat non non menn. Kesyon sa menm, li di anpil. Nan ki fason? Bagay sa m ap panse avè l, misye di m ou sexy, m pa ka konprann sexy sa, jan misye di m sexy, ou sexy. M nan batay wi. M nan batay, nou di a manman m di fòk mwen m nan batay fò m ka fò m gen viktwa sou tout moun, sou tout nèg, sou tout nèg. Ah m konn kijan m ap jere sa. Semèn men nou pa tèlman abitye. Kisa k pase? Si m al lòt bò a, petèt li ka panse lè fanm nan m ye tou. So men misyon sa tèlman di men m ap panse sou sa menm. Men, pa de pwè sa w ka fè mwen patnè m. Men pa gen danje menn, batay. Kwè nan ou tòg. Wa make it ou panse twòp menn. Mwen renmen fanm nan menn. Ou panse twòp, se pa sa w kapab fè. Manmi! Cheri. Ou konnen m te di w konsa m pral dèyè kay a nan men zanmi m nan. Kilè l ye lè w pral dèyè kay a? Li pa ta non. Men m mande w kilè l ye? M bezwen kay a pou m etidye. Kòman fè se nan nwit lan w chwazi w al dèyè kay a? E kounya m sonje sa, m pa vle pou yo pale pou devwa. Ebyen, m ta swete w ale epi tou pa mize. Ok, ok. Mèsi manmi. M ta konnen mèsi manman. Ou toujou yon bagay renmen ou menm. Ou konn frèm nan pa vle m fè mennaj frèm. Li pa banm di. Ebyen ok. M ap tounen eseye ekri Roman nan an. Gad yon mesaj li mete kounya. Li nan wout. M pa kwè sa l te fè m lòt jou a l te ka fè m menm bagay la. M ap tann li. Manmi. Cheri. Kot Tama? Bon, kounya m tande Tama di m konsa l al dèyè kay nan men zanmi l. L al dèyè kay? Nan men zanmi l, e sa l di m la. Manmi, yon bagay m ap di w. Ou si l dèyè kay Tama ale? Bon, m pa konnen, li di m konsa l pral dèyè kay a. M di l kòman l fè chwazi lè sa pou ale, li di m konsa epi l t al fè devwa, l al dèyè kay a, m di tèlman. Bonswa Tama. Bonswa Roman. Kòman w ye menm? M anfòm e ou menm? M anfòm wi. Lòtrejou fè m pran yon poto, e pa tout poto non. Waw, non ou konnen konn bagay yo, m te vrèman okipe m pa t ka pran w. Ok, m padone w. Ok, ou konnen m vrèman felisite w pou poto jodi a wi. Mèsi. Manman e pa de kay Tama ale tande. Li gen randevou? Manman m ap di w yon bagay. Avanzyè m leve, ki avanzyè antan Tama kouche sou kabann li an, m tande l ap pale avèk yon ti gason nan telefòn. Li pa t wè si m ap vini. Lè m wè l ap pale a, m fè bak, m wè foto nèg la. Foto nèg la, yon gwo vye, yon gwo vye boumbaw. Ebyen si m byen konnen kèk randevou l genyen? Kèk randevou, lè w di l de e pa de kay l ale vre. Randevou a l te gen ak ti nèg la, m konn randevou a. Vrèman anfòm wi. Dakò. Apre sa menm sa fè. Anyen. M wè w pa vin lekòl la, m te rele w la vrèman mwen t ka pale de sa. Men ou ka esplike m ki pwoblèm ou genyen. Menm si m pa te ka ede w, m ap ba w konsèy kanmenm. M ta vle w pale avè m. Non, pou nou, sa, m pa gen gran pwoblèm. Jis m pa t vini, men m pa gen gran pwoblèm, bagay sa yo. M pa vini. Non, alèz, di m sa k fè w pa vini. M pa vle esplike nou tout pwoblèm mwen yo, malgre ke m renmen w. Sa ke m ap esplike w pwoblèm mwen. Ou konnen byen ke se renmen m renmen w, m ap esplike w pwoblèm mwen kanmenm. Ok, no problem. Ou konnen ke m pa fèt nan yon gran fanmi, tout sa. Papa m pa ka ede m, ti djòb l ap fè a pa ka reponn a lekòl la. Jis m pa ka peye lekòl la, jis m pa ka al lekòl la, e sa k fè m pa al lekòl la. M pa ka peye lekòl la. Konbyen kòb ou rete konsa pou fin peye? Jis m rete, m te rete mwa pou m peye, m pa ka peye, jis m ret lakay mwen. Sa k fè dènyèman m te ba w manti, m te di w e Brasilia m te ale. M pa menm konn Brasilia menm, m te di w m al Brasilia, m te ba w manti a. M te jis ba w l konsa, ou konnen. Sa pa yon pwoblèm. Lendi ou mèt vin lekòl. W ap wè manmi, m ap kenbe l nan de w ap wè. Enben, swiv li pou wè.